Fermez nos yeux pour la prière, ok? Et nous sommes très, je suis, oh Seigneur Papa. Notre Père qui es vicieux, que ta langue soit décalée. Oh, wow. Que Haïti, aïe, aïe, aïe. Tout la ki. Hello guys, se toujou yon plezi pou ke nou rejwenn nou sou platfòm Belle Info Media. Non pa m se Lacoste Peyi a, prezantatè Belle Info Media. Jodi an, mwen gen avèk mwen Joe Bouillon nan tout kastwòl. Se yon komedyen k ap evolye nan vil Port-de-Paix. Nou pral fè yon ti pale de li, paske nou konnen mesye sa li menm tout kote, se de li y ap pale. Joe Bouillon, kòman nèg ye? E bonjou, bonswa e Lacoste. Bon, kòm ou gentan di l deja, bon, mwen menm depi m lekòl, manman m toujou montre m jan pou m prezante m sou moun, ok? E paske li menm nou t al lekòl tou, ok? Aujourd'hui nous sommes très je suis d'être avec celui, c'est après je suis. Ok? Moi semènman, anyèlman, jounalman ki parle, je suis inconnu. Men atansyon, atansyon, men se ki lang ke w ap pale la menm? Ki lang ke w ap pale la? Pale. Oh! Ou pale ni chinwa, ni anglè, ni fransè, tout bagay nèt. Yeah. Ok? Se Joe Bouillon nan tout Men se ki kote ou aprann lang sa menm? Bon, m aprann li bò twalèt lakay la. Oh! Ok? Mezanmi, tèt chaje, tèt chaje. E bò twalèt lakay la m aprann li paske nou gen de seri de rat avèk sourit ki toujou ap ban nou enfòmasyon epi ap ban nou fòmasyon tou. Ok, Joe Bouillon. Donk, medam, mesye, se Joe Bouillon nan tout kastwòl. E n ap antre dirèkteman nan fòma cho moman an sou platfòm moman an, Belle Info Media. Joe Bouillon, byen ke nou wè w gentan ap grate, nou pa konnen ou gen ti bèt, non? Non, nous n'avons pas de bête, ok? Oh! Se ke sa yo li menm, ce sont des timoun ki toujou ap rele m lè yo grangou. Se ke depi w wè yo rele m konsa, se grangou yo grangou. Se ke fò m reponn yo. Sa vle di ke pandan ke w ap grate an, Yeah, se reponn m reponn yo. E timoun k ap rele m. Ok, kòman timoun sa yo rele menm? Bon, timoun sa yo, bon, yo gen anpil non. Yo gen anpil non, se ke ou konnen, e sitou, ou konprann, ou konprann se ke aprè w fin, ou konprann se ke Bèf, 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 bèf. Non, e pa bèf, non, e pa bèf li ye, non. Bref. Se pa bèf bèt la ye. Ok, ok. Se pa bèf. Pa de pwoblèm, Joe Bouillon. Wi. E, medam, mesye, nou pral mande Joe Bouillon, ki kote non sa sòti, Joe Bouillon nan tout kastwòl? Ban nou kote ou sòti avèk non sa, Joe Bouillon. Ah, tout moun lakay yo gen wè, tout moun, wè, wè, vwala, tout moun lakay yo gen kastwòl. E se si, depi ou wè w ap bouyi anndan kastwòl sa, ti jèn konn se mwen menm w ap bouyi. Paske nou menm nou se nèg ki gou anpil. Ou konprann? E se si, depi nou bon pawòl, 99 pousan ladan l se bouyon. Se ke pa gen moun ki pa konn fè bouyon lakay yo nan kastwòl. Ebyen depi lè sa ti jèn yo bon nou non Joe Bouillon nan tout kastwòl. Sa vle di ke ou pase visye nan vi w kanmenm lakay ou? Bon, m pa pase visye non, sof ke mwen menm depi m konnen manje ap kwit a 2 zè lakay vwazin nan, m toujou siye bouch mwen nan kiyè a. Bay siye bouch nan poto a pa alamòd ankò mezanmi. Li pa alamòd ankò ti jèn. Se siye bouch ou nan kiyè a ou fè le signe de la croix epi depi manje a bay kwit, Tou nwa bat pap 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 pap. W ap gentan konnen pou vin lakay vwazin nan pou vin manje manje. Bravo! Sa se Joe Bouillon nan tout kastwòl. Se yon komedyen, medam, mesye, ke nou resevwa sou plato a. N ap pale avè l. Joe Bouillon, w ap reponn kounye a pa wi ou non. Ou prè? Wi o. Wi ou non? Wi o. Ok. Èske ou kon jwenn yon fanm ki koz avè w deja? Wi ou non? Bon, mwen menm, m poko jwenn fanm ki koze avè m paske mwen menm, manman m toujou di sa. Wi ou non? Wi ou non? Oh, wi ou non? Wi. Wi, w ap reponn pa wi ou non. M ap reponn pa wi ou non. Wi ou non? Wi, wi, wi. Wi ou non? Wi. Yeah, wi ou non? Wi. Wi ou non? Bon. Non, bon, non. Non. Wi ou non? Waw, waw, ok. Pa gen pwoblèm, medam, mesye, jiska prezan, Joe Bouillon reponn wi ou non. Wi. Bref. Wi. Èske ou pa konn jwenn, e pa egzanp. E m pa konn jwenn. Ou pa konn jwenn. Ok, ki te poze kesyon, ah, ok. Ou twò vivan, ou twò vivan, ou twò vivan. Epi sa k fè w ap sakaje kò konsa? M pa konprann. Sa k pase, sa k pase? Mwen, m toujou, ou konprann, mwen, m toujou, mwen, m toujou sou, ou konprann? M toujou sou sa, ou konprann, ou konprann, sa ke, sa di, lè bèy yo ap, ou konprann? Se ke ou toujou, gon jan ou konprann, sitou lè ou wè manje, ok, ou konnen timoun li menm, depi manje pa separe, a di ou pa konn kote mwen ta sa, yo chita. Ok, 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 pa de pwoblèm. M ap vini vwazin. Joe Bouillon, èske ou pa konn jwenn yon gason file w, wi ou non? Mezanmi! Woy! Mezanmi! Woy! Papa! M gen, m wè, m gen yon pakèt sak mayi. Jou yon nèg ta file m bòs. Ou wè sak mayi sa yo? Ayayay! M pa bezwen di w anyen ankò. Mwen, non! Jamè! Non! Ok. Brèf, sa Joe Bouillon reponn fwa sa a, medam, mesye. N ap kontinye avèk kesyon an, n ap vanse. Joe Bouillon, èske ou renmen fanm? Oh! Regardez-moi pou wè, ok? Se ke, jan nou swèg sa la. Jan nou swèg sa la, se ke nou pa ka pa renmen fanm. Èske se yon fanm ki abiye w? Èske se yon fanm ki dekri? Wi, se yon fanm ki abiye m, se te manman m ki t al New York de la Tortue ki vin ansanm avè yo pou mwen. Ki kote l t ale? New York de la Tortue li t ale. New York de la Tortue. Wi, sa ke depi w janbe lanmè. Ki kote peyi sa ye? Paske. New York de la Tortue, se ke yon kote ki pi bèl nan la Tortue a, ou konprann? Ok. Zòn lapwent wès yo. Wè, ok. E la li t ale, li t ale, yeah. La gon gwo makèt. Ok, ok. N ap kontinye. Èske, ban m de, ban nou site non de bèt ou plis rayi wè sou latè. Ou menm. Oh! Ansanm avèk, talè, kòman w rele nèg sa? Misye tou ay twalèt sou pye bwa kot vwazin nan. Kay pa gen twalèt. Bref, Jan Foukan, Jan Foukan. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Misye gon jan ti seren. Èk yon ti rete. Ok, ok, ok. Pa de pwoblèm. De bèt. Pa de pwoblèm, paske nou wè Joe Bouillon vle gaye nan men nou. Èske ou konn priye, ou konn al legliz, Joe Bouillon? Wi, bon. Byen si ke non, wi. Oh! Wi, byen si ke wi. Men eksplike pèp lan, epi kanpe byen, Joe Bouillon, epi pou di pèp lan, èske ou konn al legliz? Wi ou non? Wi, m konn al legliz, le pèp. La pèp, le pèp, le pèp. Ah, mezanmi. A vle di L apostwòf la. Ok. Nou bay tout, bay atik yo nèt. L, Men èske Joe Bouillon konn priye? Oh, à haute voix. Ebyen, Joe Bouillon. Salitasyon, men. Medam, mesye, Joe Bouillon kounye a pral priye pou nou. Joe Bouillon, fon ti priye pou Ayiti. Ouf, waw. Ou mèt gade kamera, ou mèt gade kamera, kanpe, ou mèt kanpe gade kamera. Non, je suis timide. Wi, ou mèt kanpe gade kamera, gade kamera. Kite m. Non, ou mèt kanpe gade kamera. Non, ou mèt kanpe gade kamera. Ou mèt kanpe gade kamera. Fermez nos yeux pour la prière, ok? Et nous sommes très, je suis, oh Seigneur papa m. Notre Père qui est vicieux, que ta langue soit décalée. Oh, wow. Que Haïti, aïe, aïe, aïe. Tout nèg ki, ay, kabrit yo mesye, kochon yo, pa pa di ankò. N ap mande pou Bondye gen tout pouvwa limen yon chandèl nan dèyè nèg sa yo. Ayayay, ki panse ke yo ka fè Ayiti mache sou yon pwent zòtèy. N ap mande w, chè papa m, tout nèg ou konnen ki kapab vin fè Ayiti mal, fè m konnen pou m pase yon plim poul nan dèyè nèg sa yo pou m touye yo. Ah! Pou m tcheke yon ponp kot papa m nan, pou m frite grenn nèg sa yo. Alelouya! Ey! O non de Jezi, nou leve Enfo Medya nan men w. Bèl Enfo Medya. Bèl Enfo Medya, detounen m pa Satan, tonbe dyab. O non de Jezi ki èvise, amèn. Mèsi. Donk, medam, mesye, nou sot tande Joe Bouillon, ki sot priye pou Ayiti. Men kounye a nou gen yon ti kesyon pou Joe Bouillon de peyi an, peyi Dayiti nou konnen ki nan yon movèz konjonkti. Jounen jodi an tout kote se gang patou. E Joe Bouillon, e si w ap site kèlke non ewo de peyi Dayiti, ki non w t ap site? Oh! E, mezanmi! Anpil non. Ann ale, site 2 ou 3. Ou panse ki travay anpil pou met, pou jounen jodi an, nèg yo kraze yon peyi konsa. Sa vle di, les héros de l'indépendance. Wi, les héros de l'indépendance. Les héros de l'indépendance. Ebyen, bon, les héros de l'indépendance, nou gen dwa di Jeff Kanaran. Gade byen kanmenm. Nou gen dwa di Anel Joseph. Laissez les morts souvenir les morts. Nou gen dwa di, mezanmi. Gade kamera, gade kamera, gade kamera, gade kamera. Nou gen pwoblèm avèk kamera. Gade kamera. Nou gen dwa di Izo 5 segonn. Ale nèg sa yo se ewo yo ye. Wi, wi, bon, e yo k fè lendepandans. Ale ti frè Desalin yo te, ale Desalin te bandi. Wi, a sa menm. E kisa nou gen ankò? Nou genyen. Wi. M bliye yon lòt, m bliye yon lòt non. Bon, m pa konnen sa w ap di an. Se avèk pèp la w ap pale, gade kamera epi m bliye yon lòt. Site non ewo yo. M bliye yon lòt nèy, m bliye yon lòt nèy. Ah. Ok, si w bliye l, nou pral poze yon ti kesyon trè, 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 trè kout. Ban nou abitan DVD Hinche. Ban m di w bagay. Ou wè ki nèg? Non, m pa wè ki nèg. Kounye a w ap reponn mwen. Abitan DVD Hinche. Wè, pran lanmò. Mete i 101, epi w ap mwens 100 an pa 1. Epi w ap bay plis li, epi w ap retire l ankò. Sa vle di, si w gen 101, ou vin mwens li. Ou retire yonn nan li. M pa konprann kalkil sa. Li rete 100. M pa konprann kalkil lan. Sa vle di, si w gen 101. Pa bliye kesyon m poze a. Wi, se sa menm. Si w gen 101, ou retire yonn nan li. Pandan se tan m di w te gen lanmò. Epi w mete jou dèyè. Nan mitan ou jwenn 100. De kiyès ou vle pale? Lanmò 100, lanmò 100 jou. Oh, vwala. Pa gen pwoblèm. Men pou n tèmine. Pou n tèmine, Djo bouyon nan tout kaswòl. Pou n tèmine, ban nou abitan DVD. Hinche. Wi, m pa vle moun hinche manje m non. M te ka di hinche, hinche, men moun yo pa chen, yo pa chen. Wi, yo pa chen, yo pa chen. Antouka, medam, mesye, se te la ke nou mete fen nan emisyon an. Show moman an sou platfòm moman an, Bèl Enfo Media. Pa bliye ke yon sèl fason ke ou kapab ankouraje nou, sipòte nou, se abòne, kòmante, pataje nan, voye, pataje nan tout gwoup, ou p ap regrèt. Merci à chacun de vous. Mille merci. Se te Lakòs peyi a, tou senpleman.